An silans. An silans, nou toujou gen ti sòti pou nou fè ansanm. Jodi a, mwen menm avèk Youdmi, nou te deside sòti. Men avan nou sòti, Youdmi se yon timoun ki renmen fè foto. Wè, avan li sòti, li toujou karese ti flè ke li renmen anpil. Li renmen flè. Ok, Youdmi ap fè yon ti tann mwen, men tanzantan l fè ti dezòd li, nou konnen. Èske timoun konn pa dezòd? Se nòmal, se yon bagay ki nòmal pou timoun nan li jwi moman anfans li, san ke nou pa konfonn sa avèk malelve. Gen dezòd, gen malelve. Yon timoun ki renmen manyen, yon timoun ki renmen eksplore, alò, se nòmal, se nòmal. Se sa ki rele anfans yon timoun. Men malelve sa se autre chose. Mwen menm mwen pa tolere timoun malelve. Ok, Youdmi chita l ap tann mwen. Men Youdmi se yon timoun, li vrèman pa pasyan lè l ap tann moun. Depi w te gentan mete l prè avan, Youdmi pa renmen tann moun. Ok, Fanmi Yolod, nou konnen mwen toujou ap pote ti bagay pou nou paske fòk fanmi an viv. Se nou menm k ap fè m viv, se mwen menm ki pou fè nou viv. Fòk nou viv tout jan. Nou pa ka sèlman ap viv nan manje bwè, nou pa ka sèlman ap viv nan tripotay, nou pa ka sèlman ap viv nan rayi youn lòt. Non, fòk nou renmen youn lòt, tolere youn lòt, apresye youn lòt, kreye souvni, souvni ki ap enpòtan pou nou, pou fanmi nou, se sa pou nou fè. Ok, Youdmi vrèman enpasyan, men mwen menm sanble m potko prè, m potko fini. Men a la dènyè minit nou ka vin jwenn mwen. N ap jwenn mwen talè. Ok, wi. Tanzantan li kouche, tanzantan li leve paske, waw, li santi li anniye, paske li pa renmen tann moun. Ok, yon ti pasyans, yon ti pasyans, paske fòk mwen tèmine. Ok, Youdmi ap tann. Li san pozisyon. Li san pozisyon. Mwen menm, ta sanble l pran menm kote avè m. Si yon moun bezwen fè m pa kontan, se mete m tann ou. Pa renmen sa. L'heure c'est l'heure, mezanmi. L'heure c'est l'heure. M renmen moun ki ponktyèl. M renmen moun ki respekte sa. Wi. Ah, franchement. Mais tu dois attendre, Youdmi. Tu dois attendre. M pral tèmine talè. M pral tèmine. Ok. Ayayay. Youdmi monte, li desann paske li menm li prèske pa ka chita tann mwen ankò. Li genlè pran kote m. Konsa m pa renmen moun mete m chita. M vrèman pa renmen sa pou moun mete m chita ap tann. Anfen, mwen prè. Mwen pral soulaje doulè Youdmi. Ok, nou pral deplase. Nou wè, avan mwen deplase, li tyen aske m fè yon ti videyo avè l. M poko ka anpeche sa. Depi Youdmi sòti, li gen yon zanmi pou l vizite. Claro, sí. Claro. Sí. Yumi, que sí? Ok. Efektivman, bebe p ap deplase san ke l pa vizite zanmi li Ice cream. Se pi bon zanmi bebe. Se zanmi l pi renmen. Youdmi renmen ice cream. Alright. So, Youdmi t ap achte. Premye fwa sanble Youdmi ap achte paske m pa konn abitye fè l achte. Youdmi santi l toumante paske yo te sipoze sèvi l avan, li pa konn pou l kanpe, li pa konn pou l. Oh my gosh, li enpasyan, li enpasyan, li pa ka tann. Anfen, Youdmi rankontre zanmi an, l ap fè yon ti pale avèk zanmi an. Regard, oh my goodness. Ti pitit lan tèlman renmen ice cream. Ok, c'est ton temps, manje ice cream. Pandan Youdmi ap enjoy ice cream ni, mwen oblije pran yon ti pasyans pou m tann ni, pou nou kontinye wout nou, paske nou poko rive. Men bebe pè mache. Ou pa renmen kisa? M pa renmen.